Everything you know is in your mind. Vwazen, kòman w ye? Mwen trè byen, e kòman sa ye menm? Mwen la, mwen pa pli mal non. M wè w ap byen gwo, byen gwo, byen bèl. Sa w di m pase nan betiz, m pa vle se. M pa pral kenn kote non vwazen, sa w konnen m kanpe dèyè a la epi m wè w pase, m di konsa ke m bezwen ijan wi men m ta vle se bwè pou m ta wè pou nou te ka pale, di m non n ap ka pale kounye a w pa twò prese? Bon, jisteman, e sòti m ta pral sòti la, men solèy la nan ti jan bagay, men kanpe. Ebyen vwazen, eskize wi, paske yon ti pwoblèm m gen la, yon ti monnen m te bezwen prete nan men w, bagay yo pa tèlman bon pou mwen non, men m pa konn si m ap jwenn li nan men w, m pa konn si sa ap deranje w. Yon ti monnen? Kisa ki se ti monnen? A vwazen, yon ti monnen! Ou pa konn sa k ti monnen an? Yon ti monnen vwazen, ou pa konn sa k ti monnen an vwazen? Kisa w vle di m la? Lajan oubyen? Wi, se sa menm, se sa k ti monnen an, kòmsi w pa t konn sa k ti monnen an, lajan! Bon, finalman, sa w, piske m pa genyen nan moman an la, m pa gen pèsòn nan moman an la, m pa ka fè anyen pou ou. M pa konn si w te bezwen nan ijans, oubyen petèt ou ka tcheke yon lòt semèn. Mezanmi, m pa ka fè lòt semèn, mezanmi vwazen. E ijan m bezwen ti monnen sa la wi, m p ap ka tann. Bon, si w pa ka tann lòt semèn, eseye tcheke yon lòt lè. Ebyen oke vwazen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ale, eseye tcheke yon lòt lè. Ebyen dakò vwazen, antoulèka mèsi. Dakò, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. Oke. Kèt mesye. Ou pa wè vwazen an gen lajan nan menl wi li pa vle banm prete m lajan. Mesye, konsa lavi a ye? Hey! Kisa m ta fè la? Humm ok, banm tcheke ti cheri m nan pou m wè si m ap jwenn ti monnen an prete nan menl. Oh bonswa cheri. Oh cheri kòman w ye? Mwen la cheri, mwen la cheri, m pa panse m t ap wè w kote w kanpe a la non. E poutan cheri, e sòti m ta pral sòti la. Hey mèsi Bondye m byen jwenn ou la kote w kanpe a la. M te byen bezwen w wi cheri. Sa vle di kote m ou vini menm? Kote w egzakteman m vini la. Kòmsi m konnen m t ap jwenn ou nan blòk la la. Egzakteman cheri, ou menm m bezwen la. Ebyen cheri ou konnen m la pou ou. Di m sa w bezwen. Oh wi cheri, m deja konnen w la pou mwen. E paske m konnen w la pou mwen ki fè se ou menm m vin kote la cheri. Yon ti gason ti souse w pote pou mwen tou non. Ah pa di sa, ou konnen m ap gentan fè sa pou ou byen konn sa la epi w ap pale w ap fè bagay wa la. Wi cheri, sa m bezwen, sa w konnen m bezwen la bèl. Pi bon, m konnen w ap jere mwen nan bagay sa, ou konnen. M pa ko tande sa w di an. M konn se yon moun rilaks ou ye, yon moun plis tèks ou ye, ou konprann? Sa pral depan sa ou vin di m nan cheri, ou pa ko pale. Wi cheri, m konnen sa pral depan wi, ban m di w non. On ti monnen wi, m te bezwen nan men w la mon amour. On ti monnen w di la wi cheri. Bon sa w pral fè ak ti monnen sa? Ah cheri, m mande w on ti monnen, ben ou pa bezwen konn sa m pral fè ansanm avè l, sa m mande w ti monnen an paske se li m nesesite. Men sa pa vle di pou sipoze konn sa m pral fè avèk ti monnen an non. Pwoblèm m ap panse pou ou. Men kounya m pa gen l sou mwen, si m te gen l sou mwen, m t ap tou ba ou l la, m pa gen anyen menm sou mwen, anyen menm. Ebyen m pa gen pwoblèm non cheri, kilè w panse m ka jwenn li la? Cheri m p ap ba w manti, m poko touche nan travay mwen, se lòt semèn, si w gen pou jwenn ti monnen w ap jwenn ti monnen an cheri. Ebyen nou pa gen pwoblèm, ou konnen depi w ban m espwa, ou konnen m ap oblije tann, m pa gen lechwa non. M di w yon lòt semèn cheri. M sonje m gen yon ti kòb lakay la wi. Poukisa w pa tann mwen la? Tann fon ti tann mwen la m ap vini. Depi w bezwen l vre m ap vini bèl. Pa gen pwoblèm non bebe, m ap oblije tann ou paske m bezwen sa ijan. Pa gen pwoblèm cheri. Ou konnen m rete lwen la, ou pral pran nenpòt 15 oubyen 20 minit kanpe la. Bon pa dekouraje paske lè m rive lakay la timoun yo ka deplase ti monnen an kote m te gen l lan. Ay. Enben baby sa m ta di w la fè sa rapid paske m nesesite sa m ap tann ou la, pa gen pwoblèm. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Enben dakò m ap tann ou. Yo men sa mwen baz sa menm sa ki bèl grenn. Ah m pa di w baz la fre men e sitou n ap bwè ti gwòg an nou la nou poze nou ak medam sa yo la men pa gen anyen non men. Monchè di gen nan men. Se bèl bagay wi men. Se bebe sa men. Fon ti souri bebe pou yo wè w. Men ou toujou ap bay djòlè, tout moun konnen ou toujou gen bèl fanm. M pa janm pa gen bèl fanm menm non, bèl kreyati sèlman. Mwen wè sa. Ah monchè m felisite w anpil wi man. Se ou k leve nou la wi man. Ah bon. Alon nèg djòlè papa se ou menm. Mwen menm tou m pa pran m nan valè, m gen bon ti bagay nan menm tou. Epi m pa wè sa non. M pa wè bay valè non. Wè pa m lan tout jounen m ap pase m ap woule men sou tèt li, m ap dodo avè l. Èske w pa wè sa? Mesye, sa gen la e pa nou pa ti bèl moun avè nou la mesye. Bèl bagay, bèl bagay. Nou te pale yo deja de mwen mesye. Oh, depi maten n ap pale de ou wi frè. Mesye nou pa konn kisa m ye la. Kisa k gen la menm? Ti mennaj mwen ap mande m yon ti monnen mesye. Premye fwa m jwenn yon fanm konsa wi. Tout se premye fwa m jwenn yon ti fanm konsa. Aprè sa tout sa m pase yo nèg chak semèn yo gen yon kòb y ap mande m. Fanm sa te pa tann dat m avè l. Premye fwa l mande m yon ti monnen. Ou pa bay ti monnen an menm? Sa k pase w? M pa t gen menm moman monchè. Ti sexy w te gen an? Ah ou konn ba yo monchè. Pa tcheke nou nan baz la ou konnen nou menm nou toujou la menm. Nou toujou nan baz la menm. Mesye kote nou jwenn 2 bèl moun sa yo mesye. Depi talè a sèl de ou mesye yo ap pale la wi. M tande mesye ap pale de ti kreyòl èske se ou menm ki ti kreyòl la? Wi mwen ki ti kreyòl la wi cheri. Mwen ki ti kreyòl la. A se mennaj mwen ti kreyòl ou pat konnen. Bon chwa wi papa. Ay Bondye kreyel pou mwen li kreyel pou mwen frè. Tann dat m avèw ou pa janm montre m bèl kreyati byen. Ah non, lòt jou Bondye kreyel pou mwen, li lage yon bèl bebe nan menm. Ebyen mwen m jwenn yon papa ki pa renmen anpil lajan menm non bòs. Yo, manzè son ti monnen l mande m wi. Bagay ou bay li frè. Oh a monchè pa fè sa monchè. Premye fwa m ti fanm nan mande m yon ti monnen m pa ba li. Ebyen m ta renmen ou ta bay li frè paske sa l ye frè. Eh pa gen pwoblèm mesye. Nonm nan toujou la avèw menm. Mwen mesye m lage papa byen byen enjoy nou la. Ebyen ok mesye dam nan pale pwochèn fwa mesye pwoteje fanm kreyòl sa yo bèl. Ah monchè se sa nap fè menm. M pral pote ti monnen pam nan bay pam nan. Ok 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 ok. E ti dam yo bay pou Felina yo m pa janm wèl nan baz la. Ah m tande li fè gwo mennaj li pa soti, li pa byen pase. E ou menm cheri sak pase w konsa ou tris ou pa janm pale menm. Ah m la. Ou wè mennaj Felina sot pase. Ou wè li sot pase la? An li k mennaj Felina? M kwè sa wi. Ou se ti nèg la m te wè a se li k mennaj Felina? Genlè se li menm paske jan lap pale de sexy sa m kwè se sexy pam nan. Sexy sa te byen tranpe la. Se ti monnen la li pran nan men ti kreyòl. Humm sexy sa pa gen valè. Kijan w di li pa gen valè a? Anben ti monnen li di. On ti monnen wi, on ti monnen wi cheri. Ti monnen. Ou pa konnen, li di w ti monnen, ou pa konnen ki kalite de ti monnen li bezwen an. Humm kòm m pa konnen genlè son ti monnen. E ou menm Kalouna, sa w di de ti sexy a? Mwen m pa renmen bay ti monnen sa menm. Depi m avèk mennaj mwen li poko janm banm ti monnen mwen menm. Anben cheri, si on jou m pote ti monnen pou ou pa pran l? Non wi map pranl men m pa renmen ti monnen mwen kote m soti a m pa viv de ti monnen mwen e kach mwen m konnen. Se pou sexy a moute valè l ti monnen sa yap lage koze ti monnen sa pa bay valè se pou li moute valè l li pa ka ret ak ti monnen non. Black money anben se nou menm nou nan cho paske medam sa yo pa medam ti monnen non menn. E si yon jou nou pa gen sa n ap fè menm? Medam yo renmen nou frè m. Si yo pa t bezwen anyen nan men, si yo te bezwen bagay nan men nou, yo pa t ap la. Talè konsa monchè. Non, men nan stil y ap pale a de gwo kòb y ap pale, y pa pale de ti monnen non. Si nou gen yon ti monnen pa pran frè. Y ap pale de moun ki deyò, men medam yo konnen sa yo bezwen monchè. Yo la ansanm avè nou. E ke nou menm kote nou soti a fò nou leve valè nou. Nou pa ka pale de ti monnen bagay sa yo. Mwen m pa nan bagay sa yo, se nou menm nou ye la. A mwen menm m pa nan ti monnen, depi w ap pale de ti monnen, mwen avè w, nou pwefere kraze sa. E se vre wi. Pa gon kote m pase nan baz, sèl de sexy a y ap pale de ti monnen, de ti monnen. Bon, si w wè sa, li renmen mari l, fè l pa mande l anpil kòb. Sa pou renmen, li manke moute valè li. Oh, poukisa w di sa cheri? Paske li pa ka mande ti monnen, li pa yon timoun, yon ti bebe li ye, l ap mande ti monnen an, sa l ap al fè ak ti monnen an? Men ti monnen an gen anpil deyò, ti monnen, ti monnen, w pa konn konbyen kòb li ka ye. Bon, pa pale m de ti monnen mwen, m pa timoun piti ankò. Gade sa rate non se. Kontan, m byen kontan ou rive vre. Cheri. Se tèlman ti w ap ban mwen wi. Ah cheri, bon konbyen fwa m ba w manti depi w konnen m avè w cheri. Li renmen m vre, gade, gade li, ak ti mayo. Sa vre. Li renmen. M byen kontan ti monnen an cheri. M byen kontan ou rive la. Cheri, m p ap ba w manti. E li difisil pou m jwenn rankontre tip de moun sa yo. Paske premye fwa m jwenn yon bèl ti marabou tankou w ki mande m yon ti monnen. Cheri, m vle fè w yon sipriz. E sipriz la m ta vle fè w la, men fò w ta fèmen de zye w, m pa konnen si w gen bando la pou m mare je w. Oh my God, m santi yo m te ka di w sa cheri, m anlè, m pa wè kilè pou ti monnen an vin jwenn mwen la. Ebyen cheri, ban m tou retire sa nan tèt ou pou m ka. Ah cheri, m ap fèmen je m avè w menm, m pa gen pwoblèm. Ou deja konnen m pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri, fèmen je w. Byen dakò. Cheri, sipriz! Ah! Cheri! Sa sa ye la? E sa w pote ban mwen la? Se yon ti monnen w te mande m. On ti monnen, wè aprè de jodi ou p ap fout rantre avè m ankò.